Donk, men misye mete kanpe la, li di l ap vin la nan baz la. Ah pitit, ou poko janm wè anyen. Ou wè depi m maten menm benyen m poko benyen, m ap tann misye m pa ka wè l, m pa konn kisa n ap fè. Ebyen lè misye vini n ap pale avè l, paske mwen m pa ka fè tout bagay sa pou li. Ah men nou prale oubyen n ap tann li? N ap tann yon ti moman, n ap tann li pou l si l ap vini. Ah ben n ap oblije fè yon ti tann li. Si nou pa wè l, nou prale. Bon, ok. An ben dakò. Pa fòt mwen, pa fòt mwen, pa fòt mwen. Se pa fòt mwen, pa fòt mwen. Sa k pase baz? Monchè, w sezi fanm sot fè la papa. Yon foumi k ap pote yon sak sik sou tèt li. Pandan foumi ap pote sak sik la, gade. Li la kouri, l kouri. Fò li fè sa la, li kouri la. Pye l frape nan wòch, bim! Pye l frape nan wòch la, sak sik la bat pou l ayiti avèk chak foumi an konnen. Foumi an tèlman frape fò, ke pye l gentan kase, tout sak sik la tonbe sou li, yo rande a kounye a lopital yo mennen l. Monchè, bagay sa m poko janm wè l devan je m, m tèlman sezi. E pa ti koze non papa! Gad gon boul sou lestomak mwen, rete. M ap tann ou la kounya e tenten w ap vin pale la, a gwo vant ou a dja ou gate fanm nan. Ah ou menm tou ou ladann tou. Bon mesye m ale. Ou gate sanm la, eske nou la? Woy! Gad yon sabò! Rete!